Bonjou. Nan klozèt mwen, kote m fè priyè, prayer room mwen. Aprè m fin li Estè, chapit premye, rive nan chapit 7. M te twouve vrèman enteresan pou m pataje avèk nou bèl pawòl sa yo, oubyen bèl konsèy sa yo ke m jwenn nan liv Estè a. Liv Estè se youn nan liv ki vrèman konseye pou imigran li. Ou menm ki sitou retwouve w nan yon tè etranjè, ou pa nan peyi natal ou, gen bagay ke w ta renmen reyalize, ou jwenn anpil difikilte pa rapò a estati imigran ke w genyen. Liv Estè se youn nan liv pou li pi souvan. E s'il le faut, menm jan Estè te pwone 3 jou jèn pou l te kapab, pou pèp jwif la te kapab jwenn gras nan tè etranjè ke yo te retwouve yo. Ou menm tou, s'il le faut, pou fè 3 jou jèn, si w gen anndan ou kapab fè l, w ap fè l, gen avèk diferan motif. Estè se pèp li a yo te sòti pou tiye. Te dwa se pa lanmò yo menase w, men ou ka gen yon rezon ot ke lanmò pou jene. E Bondye p ap manke pa ouvri pòt, menm jan l te fè l pou pèp jwif la, menm jan l te fè l pou Madoche. Bondye ap fè li menm pou ou, men avan menm ke w pase pa jèn, konsilte Senyè a pou konnen si se jèn ou dwe fè oubyen si sèlman yon tan nan lapriyè ap sifi. E pa tout moun ki gen anndan pou jene. E si w ta renmen youn ki gen anndan pou andire oubyen pou jene, mande Senyè a, paske pa gen anyen, pa gen anyen ke w mande l depi l nan volonte l. E c'est sûr ke jene se youn nan bagay ki nan volonte l. E lè w jene, gen anpil bagay ke w kapab reyalize aprè jèn, aprè yon bon jèn. Aprè yon jèn ki apwouve pa le Seigneur, gen anpil pòt ki kapab ouvri. Yeah. Bi a ki fè m fè videyo sa maten an, se pou m kapab pataje ansanm avè w kèk pwen ki vrèman enpòtan nan liv sa, ki se liv Estè. Avan menm ke m antre nan pwen yo, m jis vle fè yon ti rezime. Se pa tout liv la non, liv sa gen anviwon 10 chapit. M sèlman li, byen ke se pa premye fwa m li liv Estè, but pou kounya m sèlman li de chapit premye a 7, a 6. Kite m fè yon brèf rezime pou ou epi pou m kapab rive nan pwen ki vrèman enpòtan pou mwen e m jije l ka enpòtan pou ou tou. Estè, liv Estè rakonte nou ke Estè se te youn pami jèn fi ke wa a te gen pou prezante, ki te gen pou prezante devan wa a. Estè se te eli a, se Estè ki te pi atiran a wa a. Se Estè ki te chwazi aprè derespektan ke Vasti, rèn Vasti te fè. Pou m pa bezwen retounen twòp, men Vasti te fè yon frekansite pandan wa a te an piblik, li te bezwen fè elòj madanm li, ki se Vasti, e l te rele l, Vasti pa t prezante. E pa rapò a moun ki te antoure wa yo te jije, si Vasti ka fè yon derespektan konsa, antanke madan wa, lòt medam yo p ap respekte mari yo, yo te wè, yo te konseye wa a pou l pran yon lòt fi, paske Vasti pa kalifye. E si Vasti ka twouve l nan yon pozisyon pou se li menm k ap derespekte mari l antanke rèn, sa ka koz lòt mesye yo pa gen respè devan madanm yo. So yo te wè Vasti pa kalifye pou l madan wa ankò, epi yo te mete Vasti atè, epi yo te fè rekritman pou lòt medam, e te gen anpil lòt jèn fi, pami yo se te Estè, vyèj, bèl an de vizaj, e ki te kalifye. E se Estè ki te vin ranplase Vasti. Brèf, pandan Estè lakay wa a, mari l ki se wa Asiri, Aman, se te youn ke wa te plase. M te kapab di sa, se te bwa dwat wa a. E men Madoche menm ki te sanse reprezante Estè, m kapab di tonton Estè oubyen pè adoptif Estè, pa t youn ki te obeyi a Aman. Li pa t youn ki t ap bese tèt li parapò a, kòman m kapab di sa, respè ke lòt anplwaye yo oubyen moun yo t ap ba Aman, ki se kòm asistan wa, si m kapab di sa. Aman pa t antre nan lojik bese tèt li devan, I mean, Madoche pa antre nan lojik bese tèt li devan, I mean, Aman. Paske Madoche se te yon jwif, li pa t retwouve l nan abese l devan moun. Sèl paske malgre Aman gen tout moun sa yo k ap di, wi, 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 mon chef, wi, chèf siprèm ap bese tèt li. Sèl paske Madoche pa t chwazi bese devan tèt li devan Aman, sa te rann Aman fistre, sa te rann Aman fache, paske Madoche se te youn ki pa t dakò ba l onè a oubyen pa t dakò mache tèt bese devan l. E Aman twouve sa se derespektan e Aman soti pou l, I mean, pou l fini avèk pèp jwif la. L ale kote wa a pou l fè wa a konprann ke gen yon pèp etranje nan mitan yo ki pa dakò pou pran lòd wa a. Epi l wè meyè bagay pou wa ta fè, se detwi pèp sa a. Epi l pwomèt wa a l ap antre yon kantite lajan nan kès wayòm nan, parapò, I mean, avèk desizyon sa a, si l ta chwazi, I mean, pran pou l tiye pèp jwif la. Epi, wa dakò. Epi, lè Madoche aprann ke gen piblikasyon ki fèt pou detwi pèp li a, pèp jwif la, epi Estè antanke jwif, Estè, Madoche kontakte Estè. Men selon lalwa, oh, m ap eseye rezime pou m kapab di lesansyèl. Selon lalwa, moun pa ka apwoche kote wa konsa, wa Asiri. Menm si w se te madanm li, si wa pa atire w, si wa pa lonje baton an ba ou, si w chwazi ale apwoche wa, ou ka mouri. Men Estè konnen sa, Estè fè Madoche konnen sa pa mwayen youn nan moun ki t ap travay avèk li yo, paske Madoche kote l te ye devan pòt la, li pa t gen aksè a antre lakay Estè. So, Estè fè Madoche konnen ke selon lalwa, li pa ka apwoche kote wa konsa. Epi, Madoche voye mesaj bay Estè ankò, fè l konnen ke pa paske w panse w lakay wa w byen chita, pa paske w panse w lakay wa w se yon esepsyon de jwif k ap mouri yo. Okontrè, gen mwayen pou lòt jwif yo pa mouri, ou menm pa gen, ou menm kote w ye la, pa gen anyen k ap chape w. Sa m renmen nan istwa a, se ke Estè, lè l vin tande sa, li pa t sèlman ale kote wa a, li pa t di se mouri l ap mouri, but li te non sèlman fè Madoche konnen sa lalwa di, epi lè Madoche retounen kote l avèk istwa ke li p ap ka echape a, li te wè enpòtans pou l te pwone 3 jou jèn. Bon, m pa di jèn sèlman, pou l pase yon tan nan lapriyè. Li te wè enpòtans pou l pase tan pou l ap lamante pou pèp sa, paske li te panse, li konnen se sèl rekou, li konnen ki efè lapriyè genyen. Se si ke l te fè eksperyans deja avèk lapriyè, paske si w wè l ta sòti de òfelin, ou konprann, pou l vini madan wa, gon travay, Estè gen pratik lapriyè deja, sitou avèk tonton l Madoche, oubyen pè adoptif li Madoche ke l leve, li konnen sa lapriyè ka fè, li konnen lè l ale kote Senyè la, li lamante kòman bagay yo kapab chanje an favè l. Estè pwone 3 jou jèn, epi l fè, li voye di Madoche, rasanble, pou nou fè 3 jou jèn de kote pa nou, men de kote pa m avèk sèvant mwen yo, m ap fè 3 jou jèn. Aprè rezilta, aprè 3 jou jèn Estè te fè, 3 jou ap lamante, ap sipriye Senyè a, ap mande Senyè a gras pou peyi l, pou pèp li a, l ap mande Senyè a favè, l ap mande pou Senyè a pa kite Aman avèk tout lòt yo ki gen tan ap mobilize tiye yo. Estè, Bondye bay Estè estrateji, sa se revelasyon, sa se bagay Bondye sèlman kapab bay. Paske Estè, lè l te fin jene, l te ka jis ale kote wa a, pou l di wa a men tèl bagay. Epi lè l rive kote wa a, lè wa a di, sa w ta renmen m fè pou ou? Lè wa a di konsa, menm si w ta mande mwatye de sa m gen m ap ba w l. Estè te ka jis anmenn di sa l bezwen nan men wa a. Men, Senyè a ba Estè de estrateji pou l òganize fèt. Dabò, Estè wè li enpòtan pou l fè fèt, pou l mete wa nan yon anbyans. Li konnen wa renmen plezi, li konnen wa renmen fèt. Li mete dabò, avan menm ke l di wa sa l ta renmen, li pa sèlman konsantre de jou, de jèn yo sot fè a, te ka jis ale kote wa dirèkteman pou l ekspoze pwoblèm nan. Li, malgre wa ba l opòtinite pou l ta jis di sa l bezwen, men Estè te kalm ase. Labib fè nou konnen nan Estè, liv Estè a, m panse se chapit 5 lan, Estè parèt devan wa a. Estè envite wa nan, yeah. Estè parèt epi wa lonje baton an bay Estè, epi li te kontan. Labib di la li te kontan wè Estè. Wa te kontan wè Estè. Epi li te lonje baton an bay Estè. Se, daprè lalwa se konsa, se wa ki pou lonje baton an ba ou dabò, pou l ka atire w a li menm. E si wa pa lonje baton an ba ou, ou parèt kote wa a, ou ka mouri. So, lè wa mari Estè lonje baton an bay Estè, Estè di wa, m ta renmen, si sèl, malgre wa di, mande m nenpòt sa, mwen m t ap tou pwofite mande, paske sa m bezwen, m pa t ap menm nan pase. But Estè te entèlijan, se petèt estrateji ke Bondye te ba li pou l te envite wa a, pou l fè yon bagay ke l konnen wa renmen, dabò mete wa nan anbyans. Epi Estè di konsa, si sèlman wa ta vle, sa t ap fè wa plezi pou l kapab patisipe nan yon fèt ke m ta renmen fè pou li avèk Aman. Estè smart, Estè vrèman smart, li pa sèlman envite wa a nan fèt lan, li make sure ke l envite Aman, ki se moun ke l bezwen an, Aman, ki se konplotè a. Li envite wa a avè l. Epi, Labib fè konprann ke lè Aman sòti nan fèt la, l ap travèse pou l al lakay li, li wè Madoche, li wè Madoche chita, malgre tout richès ke Aman genyen, tout otorite ke Aman genyen, malgre tout pouvwa Aman genyen, Madoche pa t chwazi bese tèt li. Men Aman gen tout lòt moun sa yo k ap bese tèt li devan l, sèl paske Madoche pa t chwazi bese tèt li devan l, pa t chwazi di, yes, mon roi, oubyen wi, chèf siprèm, sa te fè Aman fistre. Ou ka imajine, li santi ke li gen ase pouvwa pou Madoche ta bese, li wè Madoche pa bese, sa rann li fistre. Sa fè m konprann kisa? Le pli souvan ènmi an, lè l konnen ou nan yon sitiyasyon pou ta kriye, lè l konnen w ap travèse yon difikilte, ou ta sipoze ap mache tèt bese, ou ta sipoze atriste, li wè w an jwa, oubyen li wè w pa mennen kò w yon fason oubyen ki ka fè l plezi, sa deranje l. Paske plan l pou ou, se pou l wè w ap trennen, se pou l wè w mal, se pou l wè w toujou an pozisyon pou w ap monte l, ou menm pou nan yon pozisyon kote, I mean, ki defavorab. Lè l wè malgre eta, malgre pouvwa ke l gen, Aman wè malgre pouvwa ke l genyen. Epi, Labib fè konnen ke li reyini madanm ni avèk lòt sèvitè l yo pou l ap di, gade jan m rich, gade jan m rich. Gade, wè Estè sot fè fèt pou mwen avèk wa a, epi malgre sa pou Madoche. Epi, akoz moun ki antoure yo se moun kòmsi ki, se menm, yo gen menm, yo pataje menm fwa oubyen gen menm kè avè l, yo te kapab di, oke, kite Madoche an repo. Menm si w wè Madoche pa bese, e pakèt lòt moun ou gen k ap bese yo. Men yo pa t wè l konsa, yo, okontrè, y al nan menm panse avè l. Yo fè konprann ke madanm ni fè konprann ke poukisa k fè lè wa, lè Aman ap di Madoche pa pwostène, Madoche pa bese malgre richès, malgre enpòtans ke l genyen nan zye wa a, malgre jan Estè onore l nan fèt la, men Madoche li refize pwostène l. Madanm ni fè konprann ke ba l konsèy pou li, pou w pa pran yon poto pou pann Madoche. E wa, I mean, Aman pran konsèy la vre, l al prepare pyèj pou Madoche. E sa k pi bèl nan istwa a, menm pyèj sa ke Aman te tann pou Madoche a, se li menm ki tonbe ladan l. Labib fè konnen ke, videyo a long, m ap eseye kòman m kapab rezime pou m kapab stop li. Labib fè konnen ke Madoche, I mean, wa pa t ka dòmi, Asiri, wa Asiri pa t ka dòmi, epi li mande pou yo pote achiv, ou konprann, pou l ap gade, pou l ap gade, li wè Madoche se youn ki te fè byen, paske te gen yon konplo ki te fèt byen avan, e Madoche se te youn ki te epanye wa. Epi, lè Aman retounen kote wa a, wa mande, "Kisa w panse m ta fè pou m ka byen onore yon moun, yon moun ki te fè? Kisa w panse m kapab fè pou, I mean, pou m ka montre apresyasyon a yon moun ki fè byen oubyen ki te fè byen?" Madoche tèlman, Aman tèlman konnen se li menm ki kalifye pou tout bon bagay yo, li bay tout sa ke yo ta renmen pou yo fè pou li. E a gran etonman, Madoche vin sipri, I mean, Aman vin sipri ke tout sa wa t ap mande, se pa pou li, se te pou Madoche. E sesi, tout sa ke li ta vle yo fè pou li a, Aman bay lòd, lwa pou fè l, I mean, wa bay lòd pou yo fè l pou Madoche. E sa k pi enteresan nan istwa a, pèlen ke, non sèlman plan pou yo te tiye tout jwif yo elimine, pèlen ke poto a ke Aman te tann pou, te prepare pou Madoche a, se li ki tonbe ladan l. Sa m vle fè n konprann, mes sœurs et frères, mes bien-aimés, anpil fwa ènmi an tann pèlen pou ou, tann pèlen pou ou. Menm pèlen ke l tann pou ou an, se li menm ki tonbe ladan l. Le pli souvan, lè y ap panse, lè y ap prepare, I mean, pèlen pou ou, lè y ap tann pyèj pou ou, yo pa okouran ke syèl la gentan kanpe ap travay. Gade kòman Aman ap atann pou pann Madoche nan poto ke l te prepare, pandan ke se li menm ke yo bay lòd pou pann nan menm pyè, I mean, pou yo pann nan menm poto a. Pyèj ke Aman te pare pou Madoche a, se li menm ki tonbe ladan l. E sa k pi enpòtan nan istwa ankò, sa k fè kè m kontan plis nan istwa Estè, nan istwa Aman avèk Madoche a, lè Aman ap prepare, ap wè kòman, I mean, gentan, piblikasyon gentan fèt, ap rete tann pou yo pran 12yèm mwa Ada, 3 jou, y ap prepare pou yo kapab detwi pèp jwif la. Estè ap pase tan sou jenou l, epi Estè envite yo nan fèt. Aman ap rejwi san ke l pa konnen se dènye jou l yo l ap rejwi, se dènye jou l yo, o se jou lanmò l l ap prepare. Aman ap rejwi nan fèt, li santi l onore paske Estè, men l pa konnen se te estrateji Estè te itilize pou pèp la, pou l kapab jwenn favè nan men wa, nan men mari l, pou pèp li a pa t mouri. Lè Aman panse pa twò lontan pèp la pral detwi, pa twò lontan Madoche sa k ap fè, k ap reziste avè l la, Madoche sa k ap kenbe tèt li byen wo devan l lan, pou Aman, li konnen pa twò lontan Madoche sa p ap la ankò, men se Aman ki pa la ankò. M renmen liv Estè, m renmen Bondye. Sa fè m konprann kisa, byeneme, gen de seri de bagay, desizyon ke w pa pran. Gen de bagay ki entèdi. Lalwa menm entèdi. Gen de bagay ki pa posib dans le naturel. Men lè w ale kote Bondye, ou wè, pou Estè te ale kote wa a, li pa t ap posib, byenke Madoche te voye l, paske ou pa ka ale kote wa konsa. Si w ale kote wa konsa, pe enpòt moun ou te ye a, depi wa pa lonje baton an sou ou, w ap mouri. Estè pa t ale konsa, men lè Estè fin jene, li pran desizyon pou l ale kote wa, paske l konnen apre 3 jou jèn li an, Senyè a ap di yon mo. Li di menm si l ta mouri, l ap prale kote wa a. Avan l te jene, l pa t di sa, li pa t pran desizyon pou l ale kote wa a. Sa fè m konprann gen desizyon pou w pran, men gen kote pou w dwe ale, gen rankont ke w dwe fè, gen de pòt ke w ta renmen pou Senyè a ouvri pou ou, ou dwe pase tan nan lapriyè. Paske Senyè a gen kapasite, li gen pouvwa, gen otorite pou l transfòme sa k parèt enposib pou lòm nan, pou l rann li posib nan vi w. Sa anpil lòt moun te echwe ladan l lan, Senyè a gen pouvwa, gen kapasite pou l fè w pase. Lapriyè ka chanje sikonstans yo. Gen bagay ki parèt enposib avan, gen bagay ke w pa t ka akonpli, ou pa t ka fè avan, gen bagay ke lalwa imèn menm oubyen lanati menm, kòman m kapab di sa, enpoze oubyen konnen ki enposib. Men lè w ale kote Senyè a, Senyè a gen fason pou l chanje l an favè w. 3 jou jèn Estè a, malgre Mardochée te di l konsa, fè l konnen ke yo pibliye pa twò lontan y ap detwi Jwif yo, y ap eradike Jwif yo. Estè te wè li pa t ap ka prezante devan wa a paske li pa t gen, li pa ka parèt devan wa a konsa. Men apre 3 jou jèn nan, li te pran, li te ale, li te riske ale paske l konnen apre 3 jou jèn li an, amen, ap gen yon repons. Senyè a p ap manje kouraj li. Sa m vle di, byeneme, li enpòtan avan menm ke w prezante w devan konsil la, li enpòtan avan menm ou prezante nan entèvyou a, menm si w se yon imigran, menm si yo di w pa, amen, ou pa kalifye pou gen tèl pozisyon, men li enpòtan pou pase yon tan nan lapriyè. Epi ale, avan menm ke w ale, ale nan randevou doktè a pou al pran rezilta tès ke w te fè yo, menm si doktè te gentan di w gen anpil chans pou fè tèl maladi, pase yon tan nan lapriyè. Paske lapriyè chanje sikonstans yo. Lapriyè rann sa k te enposib vin posib. Videyo a 21 minit, m ap kite w la. Se sa m te vle pataje avè w. M swete mo sa yo te ankouraje w. Pase yon bòn semèn. Non m se Sè Rose. Bondye beni w.